Chèf Kafou Pèl la ap fè yon ti pale ansanm avè nou. Wè sa m ap di nou an? Sa se chèf rebèl la. Sa se wa Kafou Pèl la n ap gad nan fas nou an la. Pitit Luckson. Timoun Jeneral Luckson nou pa fè rimè. Wè sa m ap di nou an? E kòm nèg kowalisyon yo, nèg yo bloke wout la, yo di pyès machin pa pase sou wout nasyonal nimewo 1 an. Yeah. Pèp la, nou chonje jeneral la te pase anons la ba nou. Nou pa respekte l. Nou pa respekte lòd la, nou pa okipe de sa. Pase, e vle n pa vle san nou koule. Wè sa m ap di nou an? Nou pa dakò sa. Men sa se chèf Kafou Pè la k ap pase anons la ba nou. Sa se chèf Sonsonn, chèf rebèl la. Wè sa m ap di nou la? Tout ti wè, tout team rebèl yo, tout team rebèl yo, tout poze atè a la. Sa se chèf rebèl la. Wè sa m ap di nou? Depi apre jodi a la, kòm nèg yo bloke wout nasyonal la, yo fè machin ap pase pa anndan, nan wout tè a. Depi apre jodi a, chofè kamyonèt, chofè ti bis, chofè moto, chofè kamyon, pa frekante wout anndan an. Sa se chèf Kafou Pè la k di nou sa. Wè sa m ap di nou sa? A sa m pral konbat nou, tande. A sa m pral frape nou. E m renmen nou anpil wi, sa k fè m ba m pase anons sa. Depi demen si Dye vle, malere malerèz yo, popilasyon yo, moun ki pral chache lavi yo, pa frekante wout la mwen. Nèg yo di yo bloke, mwen menm mwen bloke nèt. Yeah, mwen menm m bloke wout la nèt. Lè yo vle machin pase sou wout nasyonal la, machin nan pase. Pa frekante wout anndan. Ou wè sa m ap di nou an? Depi m jwenn yon machin ap fè wout wout anndan, m ap simen bal sou machin nan wi. M tou pale nou. Pèp la m renmen nou anpil, m avèti nou sa. Timoun Jeneral Luckson pa fè rimè. Ou wè sa m ap di nou an? Chèf Kafou Fèy la k ap pale avè nou. Chèf Sonsonn. Dan dan dan.